Lidè David? Se Star Master David ki la. Ebyen, an nou pran lidè David. All right. Thank you very much. Thank you, Mr. President. We really appreciate what you do for us. And we thank you for coming tonight. We were waiting for you last Sunday, but we heard you had some difficulties. But we thank God and nothing wrong. You know, it was something maybe personal to you. So we really appreciate you tonight with us. And we've been waiting for Atomy Brazil for years and years and years. And we can tell you right now how happy we are. We are very happy. I'm a Star Master living in the United States. And we just can't wait one day to come to Brazil to see you and to see our team. And we appreciate all the wonderful work you've done tonight and talking about all the great stuff for Haiti and all the people in Atomy, especially the one here in the United States and our team in Brazil. Oh my God. We love you guys and we appreciate all the wonderful work you guys are doing. And we hope you continue. And I can say you really have a good president in Brazil for this company. You deserve to be the president of Atomy. And thank you very much. We appreciate Oh, thank you. I'm very impressed. Thank you, David. Thank you for inviting me. Sorry for the last time I couldn't make it because I had some personal problems. But I'm sure that people here under your leadership is going to be very successful. I hope you also visit us sometime. Please come to Brazil, right? You're Star Master, right? Star Master. Yes. Yes. I don't know if you know, if you have visited Brazil before, please, but please come to Brazil and to cheer up the people, your members. And I'm telling you, we have a wonderful team in Brazil. Those people, they're gonna go all the way up. They work hard. And we are here in the United States. We support them. We work together with them. And we love them very much. And the other good thing I heard, the way you were talking about what Atomy will do for Haiti. Oh my God, that was our dreams. And we put a lot of efforts for the company, you know, to acknowledge we Haitian people, we play a very good role in this company. And we do a lot in the United States, and they recognize that. And we really love the company, and Haiti is waiting for Atomy, and we love this beautiful company. Thank you very much. And most important, I think the company loves you more than you love the company because we're very caring and we do care about the people, okay? And we would love to help not only your country, Haiti, but also other countries that is our like ultimate goal is to help your people and help other people in the world, okay? Because we're the company that really cherish the spirit, okay? And I hope to come to see you. And Okay. I will come to see you in Brazil, I promise, because I have to come see my wonderful team. Those are Okay. very good Thank you people. very much for your beautiful work, David. Thank you. Bonsoir. Bye. Thank you. Boa noite, pessoal. All right. Bye-bye. Bye bye. Muito obrigado. Obrigado, gente. Lidè David, merci beaucoup. Bon, Lidè Farah, m pa konn kòman ankò pou m di w mèsi pou bèl travay sa ke ou menm a tout lidè ki lan Brezil yo, ki pèmèt ke jodi a nou kapab gen prezidan Brezil la ki vin pale avèk nou. E mwen vrèman apresye jan ke misye te touche Ayiti. E vrèman, tout Ayisyen aktyèlman ki an Ayiti k ap tande, e pa gen anyen ke li di ki pa verite de konpayi an. Mwen kwè ke se yon sous de vi ke li pral ye pou nou menm Ayisyen k ap viv ann Ayiti. Pran biznis lan o serye, kontinye travay di, mete moun nan biznis nou. Menm jan ke nou wè Team Brezil k ap eklate aktyèlman, ebyen, se konsa tou nou menm, lè Ayiti ap prè pou louvri, ebyen, n ap deja gen team nou, epi se lajan ke nou pral fè nan konpayi an tou. Lidè m yo, mil mèsi, bon travay, e m kwè ke Brezil pi prè ke li pli lwen, e Sherwin Rose Master tou dwat. Lidè t pral pou Sherwin Rose yo, nou konnen kiyès. Tou dwat, pa gen jwèt. Ok? Ann degaje nou, travay ase di pou nou kapab reyalize rèv. Rèv Atomy an, mezanmi, li pa gen jwèt ladan. So, si jodi a ke mwen yon Star Master, li pran m dèzane, mwen menm mwen ta renmen Star Master pa nou an pou li pran nou kèlke mwa, pa dèzane. Ok, paske efò a, li depan de nou menm, paske opòtinite ke nou menm nou genyen, e m ap repete l chak jou ankò pou nou, Ozetazini nou pa t jwenn opòtinite sa. Se nou travay, se nou ki kreye pi fò sa ke nou wè anpil lòt nasyon ap rejwi jodi a lan Atomy. Sa sòti dirèk de nou menm Ayisyen. Lè w wè konpayi an agreye Ayiti pou nou, se paske yo rekonèt travay ke nou menm Ayisyen fè lan konpayi Atomy. E pran biznis lan, pa jwe avèk li. Mezanmi, kouri avèk Atomy o Brezil, lè l ouvri pou m wè Ayisyen pami lè lidè lan top moun ki pran pi gwo lèvo ki egziste lè Atomy fèk ouvri lan peyi. Pi gwo lèvo a se Sherwin Rose. E se youn nan lèvo, depi w pran l, non w pral atravè lemond antye pral gade ke men Atomy ouvri tèl epòk epi men ki moun ki Sherwin Rose Master. Paske se sèl li menm ke ou kapab pran pandan yon peyi fèk ouvri. Se li ki pi gwo, jan w wè ke prezidan te di nou. E ou menm tou ki ta renmen ouvri center lan Brezil, jan ke li di w la, se kenbe otomatik 16 master ou pandan 3 fwa, epi ou kapab apply pou kapab ouvri center. Mezanmi, frè m yo, sè m yo, mwen kwè ke balon an lan pye nou. M pa konn kiyès ke n ap rele, si se Bebeto, si se Romario, si se Neymar, so, si se Messi, degaje nou fè pas la pou n al fè gòl la, ok? Degaje nou, travay di, ebyen, m ap toujou kanpe avèk nou. Mèsi anpil, sè m, frè m. Yon dènye mo, silvouplè. Eskize m, eskize m, wi, eskize m anpil. Bon, mwen, alò, m te nan yon lòt phone call, e so enpòtan, so, mwen sorry dèske nou t ap rele m, nou pa t tande m. Mwen salye nou tout e mwen di nou vrèman congratulations, kòman on di sa, men felisitasyon a Farah, yon jèn lidè ki vrèman kanpe solid, epi avèk Fadlin ki te fè yon bèl rale la nan tradui pou ekip la, e nou di bravo avèk prezidan, e ki te vrèman te pran pasyans pou te reponn a tout kesyon nou, epi mwen di mèsi a tout gwo lidè yo la, nou gen Star Master, nou Leaders Club member nou, mezanmi, pi gwo lidè ki te ka gen, se David, Edrive David. Ou konprann? So, eskize mwen, nou pa ka, alò, mwen pa nan pozisyon pou m mete videyo, so, mwen kontan dèske nou genyen yon lidè konsa. Se di Bondye mèsi, nou gen yon upline lidè ki se lidè David. Sa se yon moun k ap fè biznis la avèk tout kè li, ki la depi dè le kòmansman ansanm avèk mwen, ki vrèman ekstraòdinè, lidè ki vrèman ap fè biznis la ak kè l, e di Bondye mèsi pou genyen l kòm yon upline, paske vrèman vre, li deside pou l fè biznis lan jiska Imperial Master, ebyen nou menm k ap swiv li, ebyen m konnen se direksyon sa a ke n ap pran tou, Imperial Master. So mwen kontan, e mwen salye tout gwo lidè, alò, m salye tout gwo lòt lidè yo, li Bien-Aimé, lidè Chavannes, lidè Orphée, anfen, anfen, tout gwo lidè yo nèt, m salye nou, ok? E nou menm ki te asiste avèk tout meeting nan pandan tout sware a. So nou di w ke kenbe la, kenbe fèm, salye nou tout osi. Kenbe la, kenbe fèm, nou kapab fè biznis nan, nou ka rive, sa pa anyen la a pou nou pa fè, ok? Se pwodui, e n ap chanje fason nou konsome, n ap sèvi a pwodui yo, nou pral pataje pwodui yo, e m kontan anpil pou mwad mas la la, ke Atomy pral ouvri an Brezil. Prepare nou an gran jan, kontinye mete moun, kontinye mete ekip nou, paske mwad mas la, se dèyè rido a l ye la, talè l parèt sou nou, degaje nou kou mèt Janjak pou n al milyonè nan Atomy. Ok, nou pral montre nou menm Ayisyen kisa nou ka remèt an gran jan nan yon konpayi konsa, ebyen nou pral vale teren. So degaje nou mezanmi, mete paten a woulèt nou anba pye nou epi kontinye fè sa n gen pou n fè. Ok, so ke Bondye beni nou, ke Bondye ouvri pòt pou nou, pou mete moun nan rezo nou, epi prepare nou pou benediksyon yo pral tonbe sou nou an abondans. Ok, se te yon reyèl plezi pou m te kapab tande nou, pou m te kapab wè nou, e ke pase bòn nwi e a la pwochèn.